mwen, gad an mòd peyi m ap viv ladan l. M gen yon vye nèg, li mete m chita nan yon kay, menm lajan l pa kite mwen m fè manje. Man, kisa m fè? M vin kanpe bò lari a la, si m ka jwenn yon ti bredjenn, man, sa m ap fè non. No, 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 no. Kòman w ye cheri? M la, m anfòm wi boo. Oh sista. Kòman w ye? Ou konnen nou la monchè. Apa m pa wè w? M la wi men pitit. Fanm lan ki vin la monchè, ou konnen mwen menm sèl ou m gen kòm bon zanmi monchè, ou konnen m pa ta tèlman bezwen pou l gen yon bon fanm paske li te gen yon vye fanm la, fanm lan pa fè anyen pou li. Men fanm nan pa fè anyen pou li just. Non monchè, ou konnen m pa t renmen estil fanm lan. Se ou, depi avè l m ap pale misye de ou, se ou m bezwen. Mwen w bezwen, pandan se tan mwen pa t janm pale ansanm avè l. Konnen w pa konnen non pitit, m toujou panse avè w, ou konnen m gade w tankou sè m. Bay sa w konnen m w ap byen jere frè m lan, w ap byen bay sè frè m lan bay pwoblèm. Men m ap di w, misye gen pou vin isit la. E pa bay di ke m panse di ke bagay jwèt, pa bagay jwèt non, mennaj serye m bezwen pou li, bagay sa. Mwen m konnen ou pa renmen. M pa konnen men m konnen ou pa renmen. Menm mwen tou m bezwen yon vye nèg la tou pitit. M gen yon vye nèg la l mete m nan kay la e kabann li mete m fè. M pa ka ret fè kabann pou nèg, menm lajan l pap ban m pou m fè manje. Non monchè, ou pa ka gon vye nèg nan men w pandan w gen, m gen bon ti frè m sa bon bagay, m ap di w bon bagay, ba w konnen wè ki bon moun m ye mwen menm. Se yon baz m ye. Ou wè kijan m ye, mwen menm se yon moun bon grenn. Frè sa m ap di w la baz li, menm kòb li gen nan pòch li baz li tèlman bezwen fanm la, hey pitit, sa w pa konnen. M ap swiv, m ap tann. Non li gen pou l vini nan zòn nan, li gen pou l vini nan je, ou konnen depi l parèt la tou m ap lage l nan men w. Ou konnen m pa ka, e sèl fanm m fè konfyans sa fò m se ou menm. E paske m konnen l bezwen yon fanm serye. Se ou k serye. Se ou k serye. Paske nèg m gen nan menm nan m pa ta vle pou m fin kite l, m al pran lòt ki pi mal pase l. Pi mal monchè. Fanm nan bon bagay li ye wi se bon bagay fanm nan ye. Kòm ou di m poko wè l ou ka bon e fò la pa bon. Non bon bagay li ye. Bon m di medam yo ka fè l pase mizè. Medam yo ka fè l pase mizè pitit. Tèlman medam yo pa bon non pitit. M ap tann li pou m wè. Men m pa ta renmen kite mari w pou li non. Depi m wè misye kite fanm nan m di an m ap panse avè w paske m pa ta konn bagay yo menm. M panse avè w di kèt e sèl ou m konnen k ap byen jere fanm lan konsa. Sa fè mwen menm m ap pale avè l, m ap pale avè l, m di m gon bon zanmi pou li, li menm tou ou konnen m di m pale avè w de sa, pou m wè kisa w di de sa. E m konnen wi, m ap wè jan w di a. Nèg yo pa bon men pa m lan e mwen pou di w konnen m pa ta ba w yon move nèg pou nou grate zanmi. Sa fè lontan nou zanmi. Ou vin pale ansanm avè m, m ap tann li pou m wè kiyès li ye, si m kapab avè l, si m p ap kapab ansanm avè l, m ap tann. Bon bagay li ye pitit. Bon bagay. Apre sa, kijan w wè bagay yo ye? Ah, m la, m ap gade kanmenm. Li a pa bon menm. Hey, sè m cheri! Frè! Kòman w ye? Oh, m trè byen, cheri. Oh! Sa w fè la? Ou konnen m la, pitit, men ti fanm m t ap pale avè w la, bon ti bagay menm. E li sa? Wi. Li pa lèd non. Bèl ti blag, bèl ti blag. Salut. Kòman w ye? Sa va bebe. Bèl ti blag wi. Li zanmi w lontan? Depi timoun, depi lè w te ale ou kite zòn nan e frè m. Konnen nou la. Ou konnen e de li m toujou pale m di w kon bon moun, e bon zanmi m ye. Pa di m e de mwen w t ap pale la non. Oh de li wi. Kounye w sa t ap pale de ou. Pa di sè m cheri. Oh ou serye? M di lè m ta gon bon frè konsa m ta kite w pase nan zòn lan pou m ta gon bon frè. Ey, m te gon ti pitit la, gade, tout vire tounen l ap mande m kòb. Otrefwa l mande m 5000, m ba l 3000. Kilè sa ankò li mande m 10000, m ba l 7000. Men avan yè la, li mande m yon 8000 konsa, malgre sa m ba l 6000. Epi ou konn sa ki fè mal la? M di, lè m mande l soti, li pa janm gentan. L ap travay. L ap travay. Depi piti, wè kote nou soti, nou moute ansanm, nou desann ansanm, nou fè tout afè nou nèt ansanm. Men li pa moun, li pa stil de moun sa yo? Non, e stil de moun sa yo, oh frè. Non, m bezwen yon moun, m pa gen pwoblèm menm si moun nan ta di, li ta di m ba l 10000 pèso, m ba li l, li mande m 20000, m ba li l. Men, lè m di moun nan n fè ti soti, pou l pa di moun l ap travay, li pa gen tan. Mwen, stil de moun sa m pa renmen yo non. Non, ou konnen fò l travay cheri, paske ou konnen li gen ti bagay li anbrase, li pou l pa ret sou kot nèg. Non, si e pou kòb la, li medam yo pa bon, problèm sa cheri. Mesi. Frè m, ou konnen m pa t ap move bagay monchè. Apre sa di monchè, ou manje? Ah, m la cheri, ou konnen m manje. Ki manje ou te manje maten an? Ou konnen. M konnen ou renmen ti spaghetti w anpil. Ti pika, ti pika Ou konnen ou pa kite m pase grangou, ou konnen sèl nou de a nou genyen, manman nou pa kite lòt moun avè nou, se ou pran se m se tout. Sa n ap fè menm? Men m lage l la, n ap pale an nou de. Enben ou mèt ale, ou mèt ale, ou mèt ale. Pa gen pwoblèm cheri. E m ap rele w pita tande cheri. Ok cheri. Pa bliye pou voye transfè mwen. Pa gen pwoblèm bebe. Wi cheri, apre sa di m non, kòman w santi w, kòman w ye? M la poze m ap gade, m te tande w t ap pale. Men, sè m nan toujou ap di m li gen yon bèl ti dam ki zanmi l. E ou menm? A wi, mwen menm. Non, epi li gen anpil bèl timoun ki zanmi l wi. Men m kwè se ou k pi bèl. Mwen ki pi bèl? Wi. Jan m wè la se ou k pi bèl wi. Kòm se ou ki li k chwazi pou ou. Ou se yon bèl ti blak. Mèsi. Bèl ti blak. E ou menm tou ou pa mal tou non. A, w ap pase m nan rizib. Se pa rizib non, serye. Men pandan w ap di sa, ou pa gen yon grenn figi nan valiz la? M pa pote anyen, sèl 25 goud sèlman m gen la. Mèsi. Men, sa n ap fè, w ap montre m ki kote w rete? Ah, m ka montre w wi, men ak kondisyon. Ki kondisyon, cheri? Ah, m gon sèl sa m ka di w, m gon vye nèg nan vi m la, li pa itil mwen anyen, li pa itil mwen B, li pa itil mwen C. Kote li? Sèl sa m ka fè. Èske l nan kay la avè w? On lè konsa l pase nan kay la. Ah, men cheri, si l pa la, on lè konsa l pase. N a pa fèmen on lòt kay. Wi, n ka fèmen on lòt kay. An atandan, montre m ki kote w ye, epi lè m bezwen w, n ap pase wè, nou ka fè ti dyalòg. Ben dakò, n a fè sa. Ann ale non, cheri.